soti ansanm avè w, cheri. Ah, baby, dat pou te fè sa w pa janm fè non. Non. Bagay yo se yon kesyon. Ou konnen m pa gen tan, ou konnen m ap travay, m pa gen tan, cheri. E jodi a m pran yon ti konje epi tou. Ou konprann? Enben cheri, tann mwen la, m pral di yon bagay. Enben al la. Pa rete non, baby. Non, baby. Fèt atansyon. Ok. Cheri genlè avèk lòt fanm wap ekri la. Non, oh, ah cheri, e kèk ti bagay map gad sou Facebook wi. Ah cheri pa fèm sa non. Non, ah cheri. Konnen m jalouz baby. M konnen sa, men ou konnen e sèl ou menm m renmen. Ah cheri. Ou pa konnen se sèl ou menm m gen cheri. E gason nou ye baby. Ah cheri, e pa vre, wa e kèk ti bagay sou Facebook map gad la cheri. Ou konnen m pap janm twonpe w. Cheri an palan de sa, kisa mesye a di w de machin nan? Oh, machin nan ap vini. Ah baby dat sa. Bon, kòb nèg la gentan nan, mèt di kòb la la, lap vini. Anben, antouka cheri, pran poz. Ou gen pou al byen vire cheri. Wi, cheri. Baby. Men si yon jou m ta vin pèdi travay mwen, kisa w ap fè? Ah cheri, ou konnen m renmen w baby. Lè w te genyen m t avè w, m pa kwè lè w pèdi travay mwen oblije kite w baby. M ta swete sa. Ah cheri, ou konnen m renmen w. Ok. Paske m renmen w a mò. Ah cheri, pa pale. Ok. Jwè la, nou pral pran ti plezi nou la. Nèt ale cheri. Jodi a la w ap pèdi. Ah yo k toujou pèdi baby. Non, jodi a la w ap pèdi. Byen prepare pou ou jodi a la. Ok cheri. Jodi a la w ap pèdi batay. Ah baby, ou konnen ou plis toujou pèdi. Yeah, jwè la m pral retire rad sou mwen la, m pral prepare. Ok cheri. Ou konprann? M ap tann. Jodi a la. Ok. Lexo, m ap revoke l. Djòb sa pa djòb mwen cheri. Cheri men vwati a. E mwen tou cheri, ou konnen solo wil pa bay manti. M pa nan bay fanm manti cheri. Ou konprann? Bon tou. Men vwati a, ou konprann? Salut mesye. M konnen nèg serye w ye. Non, cheri mwen. Yeah, ouvè kò bebe. Yeah, jan nou te di a. Bon. Ou te gentan di w ap retire yon bagay mwen. Ou konnen, ou konnen bòs mwen, nèg ap fè kòb. Ou konnen, bagay yo pa, tout bagay fasil mwen. Oh, ah, monchè. Sa e fanm kè m patnè. Yes. Ou gen moun ki pou ay mennen w? Anben pa gen pwoblèm. Men li bebe. Yeah, m ap fèmen, m ap fèmen. Ou wè Lexo men, m ap revoke, m ap revoke, m pa ka, m pa ka. M ap revoke Lexo. M pa ka, men, men m gentan sal la. Ou fè kò w. Sa m te di w. Ou cheri m renmen l. Ou konprann? Ou konnen m pa bay manti. Ou pral ouvè kò w. Yeah. Ou konprann? Poze la. Kot Lexo? Kot Lexo menm? E pa chita la menm non cheri. Non, m pa, non, m ap revoke l. M pa ka peye yon nèg byen chè konsa pou nèg la ban m panik. Menm non isi. Ah, depi lè m pèdi djòb mwen an, m wè madanm mwen on ti jan m pa ka konprann. Paske yèswa m bezwen pase pye m sou li la, m gen on sèl vè, madanm mwen pa vle. Sanble poutèt djòb la m pèdi. Ah monchè, m pa ka sere bagay sa, fò m pale, fò m rele l m pale. Oh, fò m rele l pou m pale monchè, pou m mande l sa k pase nan kay la, m pa ka konprann anyen menm. Oh. Ya fòk. Cheri, lè fini m bezwen w. Paske fòk nou pale. Oh Bondye. Fanm vre. Fanm kisa? Ou si jodi a m pa kapab pou w ap moke m. Kèt. Kisa w fè pou mwen? Kisa m fè pou ou? Kisa w fè pou mwen? E pa dat m a yon vye telefòn nan m gen nenpòt 3 mwa. Bon ou ka chanje l. M pa ka penyen m, mwen pa ka fè. Epi ou chita ou plen kwen an la. Pito pat la. Jodi a la e kwen m plen. Men se nou menm fanm vre, sa vle di e syèl la pou yon nèg ba nou, pou nou santi nou alèz. Kòmanse fèmen bouch ou la. Sa m tou fè, se pa ka pran ti pakèt pou mete w deyò. Sa vle, ou vle pou e zam pou m pral vòlè bagay moun? Enben pa gen lechwa non, mwen m pap manje, m pap bwè, m pap. Gad, mesye. E m renmen w. Ou pa renmen m. M renmen w. Ou pa renmen m. Ah. E m pa ka viv a lòt fi. Mwen pap ka viv a yon lòt fi. Wa deside. Monchè cheri. Swa w kite kay la oubyen swa sa m tou fè w fè. Telefòn sa ou pap pran non janm wè a la. Oh, ti gason! Ti Rich. E wap degaje w la papa. Degaje m la. Ah monchè, monchè nèg nan pwoblèm monchè. Nèg e pa ti pwoblèm gen non papa. Ki pwoblèm ou gen la? Oh, fanm gen an la papa, fanm lan mete, fanm lan di pou m al vòlè bagay moun nan. Ki an pou al vòlè? Pou m pot kòb ba li monchè pou l fonksyone. E men m renmen fanm lan mwen. Monchè, m di w la monchè, m gentan tèlman antrene la. Mwen la e moun, e sou moun m anvi fè. E lè w fou. E pa menm mayo devan dèyè. Mayo? Ah monchè, pwoblèm. Pwoblèm monchè. Pwoblèm monchè. Pwoblèm gwo ale monchè. Ah, m pa bezwen chanje l, m kite l. Men pwoblèm monchè, ti gason m prèske fou la. Monchè kanmenm la monchè, pa gen lechwa. M pral oblije nan friz moun la. Pran zam la. Konprann la. Bay la papa. Monchè m pa gen lechwa e fò m pot kòb bay fanm nan monchè. Ah, ou pa ka al vòlè pou al pot kòb bay fanm monchè. Anben, sa w di la? E djòb ou a, nan djòb ou te ye a? M pèdi l. Dat m revoke monchè. Lè w jwenn fanm tankou w, pou Solori pa yon kout lajan nan kay la ki pran kite. Hee! Pou Solori wè yon grenn fanm tankou m, l ap fè m soufri pou lajan. Ben depi l pa antre nan kay la, lajan m deja mete pou li. Ebyen m gen yon plan la. Ki plan? Ebyen w ap fè 3 jou lakay mwen, apre 3 jou, m pral pot nouvèl kay fanm lan, m di w mouri. Di m mouri? Wi. Èske sa pap mache? M panse l ap mache wi. Men m tèlman, m pa ka antre san pou m pa pot kòb. So ok, anben m ap asepte plan an. Ebyen. Gade non. Men m ap, fò m la. W ap la, w ap kache dèyè pòt la. M ap kache dèyè pòt la. Anben pa gen pwoblèm monchè, se pa sa la monchè. M ap ret lakay ou, pa gen pwoblèm. Ebyen, wi, pa gen pwoblèm. W ap manje, w ap bwè. Anben pa gen pwoblèm. Wi, se kiyès? Ti Rich. Wi, m ka ede w, mesye. Bonswa. Bonswa, mesye. Mwen tou pran nouvèl Solori. Sa l genyen? Yo apèn touye l nan fris moun nan. Kisa? E m pa sezi pou li non, m te konn pale l twòp. M te di l piga l foure men nan sa k pa pou li. Ou pran nan sa w di a? Wi. Ah bon. Mwen te nouvèl la m te pot pou ou, ebyen ale. Enben ok, gen lapè tande. Ok. Dakò. Ok. Ok! Non, ou pa bezwen sezi. M pa mouri men mwen. Cheri? Ki cheri? Pa manyen m avè cheri w la ki cheri. Cheri de what? Se te konplo nou? Ou pa bezwen konnen. An e konsa nou menm fanm nou ye? Cheri! Pa manyen m. Pa manyen m. E konsa nou ye? Jodi a fè 3 jou cheri ou pa wè m antre nan kay la, m fè manje kite pou ou baby. Non, m pa bezwen manje lanmou, m pa bezwen manje. An, sa vle di ou fin, ou menm ki fin ap pouse m aleksè, al nan vòlè bagay moun, al manyen bagay moun, kounye a ou vin di m mouri menm sezi ou pa menm sezi. Cheri. Se yon nèg ou te bezwen kite, ou te bezwen kite m, epi ou te annik di m ou bezwen kite m. Cheri pa di sa. Pa kèt, pa manyen m. M pa nan cheri. Apre jodi a mwen avè w sa fini, sa fini. Hein, ou fin di m, e ou menm ankò, ou menm ankò kounye a yo vin di m ou pa wè, ou pa sezi, gade, kèt, ou pa sezi pou lanmò m, pou bri lanmò m, men ou sezi pou vivan m. Ah cheri sa w ap di konsa? Ann ale. Ou konprann? Apre de jodi a sa fini, sa fini mwen ansanm avè w.